Bonjou, bonswa! Depi n tande vwa sa, nou gentan konnen se Sorin Aktivite ki nan kay la. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè. Lè sa a, n ap wè ou renmen travay k ap fèt la. Ebyen, jodi a la, videyo nou vin avè l pou jodi a, si w ap gade dèyè nou la, se yon pakèt kamyon ki la nan lakou a, yon pakèt trelè. Ebyen, kote sa a, se tankou m te ka di moun k ap viv Etazini oswa ann Ewop, zòn sa a tankou se yon kote Amazon. Tankou moun k ap travay nan bagay sa yo, yo plis ka konnen sa m ap di a. E la a, se yon sant distribisyon tou, kote gen anpil bagay ki pase la a, frijidè, telefòn, laptòp, tout bagay elektwonik, menm bagay manje tou. Ou ka voye nan tout mond lan, gen bagay ki soti Chili, Ajantin, nan tout peyi Amerik di Sid la, gen anpil trelè ki la tou. Paske nou gen yon fan nou sou kanal YouTube la ki te mande nou yon videyo konsa, misye bezwen konnen konbyen kòb yon moun k ap kondwi kamyon ou trelè Brezil, konbyen yo touche. Sa pral depan, paske gen anpil nan moun sa yo, pwòp trelè yo ou kamyon yo se pou yo yo ye. Oubyen tou gen nèg tou, y ap kondwi kamyon pou konpayi. Oswa gen nèg tou y ap fè sa yo rele biko. Biko a tankou se yon travay nèg la fè pa jou, san kanè siyen. Men lè ou travay pa jou a, ou fè plis kòb nan kondwi trelè ou kamyon Brezil. Pa bliye abòne, pataje, baw! Anndan la, se kote yo mete, gen twalèt, gen douch, gen restoran la tou pou moun e pou chofè yo. Paske nou konnen lè gen nèg nan lakou sa la nou wè la ki konn fè nenpòt 4 jou, ki fè yon semèn tou, ki fè 10 jou. Le pli souvan lè yo, lè y ap vini pou yo kapab debake, pou yo kapab chaje, yo avize e konpayi a, yo ap vini. Lè sa yo gentan fè yon bagay ki rele agendamento. Agendamento a tankou yo fè yon rezèvasyon pou yo di y ap debake, y ap vini vandredi. Nan samdi yo ka debake ou nan vandredi yo ka debake tou, men gen nèg ki konn fè yon pakèt tan. La a se antre m ap antre nan travay la la, men ni. La a se dijital ou pase, la ou pase dwèt ou, men ni. Li ba w limyè vè. La a se kote lè l fè midi pou moun manje, se yon restoran k la. Men ni la a, se tout bagay ki anndan la, men espas la kote pou moun chita. La a gon bagay ki rele RH, RH se kote yo fè rekritman. Yo pran moun, yo fè entèvyou, tout bagay. Men deyò a la, sant distribisyon. Men gwo trelè yo, men yo. Gen bann machin sa ki soti Ajantin, gen ki soti Chili, gen ki soti Paragwe, gen ki soti yon pakèt peyi nan Amerik di Sid la. Men yo gen ki soti nan dwàn tou. Paske gen bann bagay ki soti Lachin, tout bagay sa yo, se la yo vin mete yo. E gen anpil kamyon tou ki vin chaje pou al livre nan lòt zòn, nan lòt makèt, bagay. Men yo. E fò m di nou tou, se 5 è di maten li fè la. Paske nan travay la, m antre 6 è di maten pou 3 è apremidi. Ay, se biko m ap fè, e pa kanè siyen. Ay, lè w Brezil, gon seri de bagay, fò w eseye fè tout bagay pou w kapab wè ki bò w ap ka adapte w. Paske gon bagay ki di w lavi pa fè kado. E depi w deyò, tout travay ou jwenn fò w fè li pou w kapab fè kòb. Men yo, se yon seri de gwo trelè. 5 è di maten li ye la. Men yo la. E sa fè gen lòt videyo nou pral wè. Aprè midi, n ap wè yo pi klè, pi nòmal. Ebyen, tankou pou w kapab chofè Brezil, se yon bagay ki pa difisil. Fòk ou genyen lisans pou kondwi. Tankou, e pa yon bagay ou rete konsa w al fè lisans trelè, kamyon. Fòk ou te gentan gen lisans ti machin, ou konn kondwi ti machin, lè sa a ou pral fè yon kou, menm pou kondwi bis tou e menm bagay la. Bon, sa nou bezwen konnen, èske yon moun ki chofè trelè, kamyon, ti machin, touche byen Brezil? Sa pral depan. Ebyen, gen plizyè kategori travay. Le pli souvan, moun k ap travay kanè siyen yo, pou mwen menm yo touche yon ti jan pi ba. Paske ki jan l ye, moun k ap travay kanè siyen yo, pa mwa, moun k ap kondwi kamyon yo, yo touche 2027 reais, apre sa yo rele diskont lan. Paske fò yo fè diskont, bagay ki rele INSS. INSS la se yon kòb leta retire sou tout moun k ap travay Brezil depi kanè w siyen. E menm si kanè w pa siyen, ou gen dwa gon ti travay lakay ou, yon restoran, ou kapab peye kòb sa tou INSS. Chak mwa, pou lè ou rive nan yon laj pou kapab pran sa yo rele retrèt la. Ebyen, se bagay sa yo rele INSS la. Tout moun, tout moun peye kòb sa. Yo retire l tou. Apre sa, gen bagay, yo ba w, si yo ba w vali alimentasyon. Vali alimentasyon an, se yon katon manje yo bay chak mwa. Men tankou chofè yo, moun ki kondwi yo, ou konnen lè moun ap vwayaje al nan lòt zòn, tankou Brezil, yon chofè kamyon gen dwa fè 15, 22 jou deyò, li pa janm ka wè fanmi ni pitit madanm ni. E sa fè tankou mwen menm, se pa yon travay m t ap ka fè. Paske lè w gen fanmi ou ba lè sa, m pa kont yon moun ki fè l. Tankou ou menm ki etranje, ki ayisyen, ou pral fè travay sa a, e gen nan yo k pa menm peye byen, w ap kite pitit madanm ou, tèt chaje. E nou konnen kijan bagay yo ye. Wi, pou n retounen nan sa nou t ap di a. Gon seri de chofè tou, trilè yo, yo touche 3000 reyais pa mwa. Sa se lè kanè moun nan siyen. E lè pli souvan, lè kamyon an se pou ou li oswa trilè a, ou fè plis kòb. Paske lè sa a, ou pa peye chofè, ou tou kondwi kamyon, tout kòb ou vin rete nan men w. E lè sa a, ou pwoteje trilè a tou. Paske lè se moun k ap kondwi machin nan, li fè plis dega. Li kouri jan l vle, li pa ratresi pou tou, pou chòk, pou bagay sa yo. Ebyen, pa egzanp, yon moun, m te gon chofè anndan, m te poze misye kèk kesyon, paske le pli souvan lè m ap fè videyo, fò m pale bagay verite, m pa renmen tankou ap voye moute jan yon seri de nèg ap fè l. M te poze misye kesyon. Ayè misye li menm li te gon kamyon nan men l, li pa trelè non, yon kamyon. E kamyon. Li te vin pote yon pakèt frijidè ba m t ap pale a misye. M te mande misye konbyen kòb yo peye l pa mwa. Misye di non, li menm li pa touche pa mwa, se pa jou yo peye l. Tankou jounen misye, de 6 è di maten a 6 è di swa, misye touche 160 reyais. 160 reyais, sa vle di, misye gen dwa soti São Paulo, l ale Curitiba, 160 reyais, li rive tout jou li fè deyò kote li rete a, tout jou sa y ap peye misye. Sa vle di si l fè 5 jou, l ap touche 5 fwa 160 reyais. E chak jou misye yo, yo bay misye 60 reyais pou l ka manje. Sa vle di, lè nou fè kont sa, l ap touche plis ke yon moun ki siyen kanè k ap touche 2000 reyais. Pandansetan, moun sa a li menm l ap kondi trilè. E sa fè gon seri de travay Brezil, lè se pwòp ou menm ki fè l, ou pa siyen kanè, ou pa gen kontra, li pi bon pou ou. Men, le pli souvan, lè w fè aksidan tou, ou gon seri de bagay ki rive w, se pou pwoje w, paske lè sa gouvènman p ap ede w, travay la p ap ede w, paske ou pa gen yon kontra avè yo, ou pa siyen kanè, yo pa rekonèt ou. E sa k fè li pi bon, le pli souvan Brezil, lè w pral nan yon travay, ou pran kontra, ou siyen kanè pou w kapab gen yon sekirite sosyal. Paske si gon bagay ki rive w, lè sa a ou gen dwa fè 10, 15 an ou pa al travay, men gouvènman an ap peye w chak jou. Se sa k fè li enpòtan ou sipoze siyen kanè w. Men lè w travay kanè san siyen an, ou fè plis kòb. Tankou chofè sa yo tou, yo gen frè otèl. Paske lè w rive yon kote, gen nan nèg sa yo, gen yon seri de trelè, yon seri de kamyon ki gen kabin, nan kabin nan ou ka dòmi, yo tou gen kabann, yo tou gen afè yo, yo dòmi la. E menm nan trelè sa yo fè manje, yo fè yon seri de bagay, jan w ap gade trelè sa, pa lòt bò, li genyen kote pou fè manje, ou gen pou fè tout afè w nèt. E gen nan nèg yo, yo tou dòmi nan bagay sa, kòb sa rete pou yo, yo fè plis ekonomi. Men, tankou yon moun k ap kondi machin pou ale Chili, pou ale Ajantin, nèg sa yo menm yo touche doub fra. E yo menm yo gen sa yo rele prim entènasyonal paske se yon lòt peyi yo prale. Se yon seri de chofè entènasyonal kite fwontyè pou ale nan lòt fwontyè. Enben, se sa k fè chofè Brezil, ou fè kòb. Ou fè kòb, men gen lòt peyi, lè w ale nan yo, w ap fè plis kòb toujou. Sitou nou konnen reyay sa, se pa yon kòb ki anpil, paske nan moman la, dola ameriken an ap manje kòb sa la. Se sa k fè, men, tankou si w ap viv Brezil, w ap touche 3000, 4000 reyay kòm chofè, Lè sa a, ou fè yon bon kòb nan peyi a. Enben, ou menm ki pral vini, men gen kou pou w ale, pou w al aprann kondi bagay sa yo. Se pa yon bagay ou ka rete konsa, menm jan w Ayiti, oubyen avèk yon nèg ki chofè kamyon, trilè, nèg la fò, fò, gade w, gade w, non, fò w al lekòl pou w kapab gen lisans, yo pase w egzamen, yo fè tout bagay sa yo pou wè se pa yon nèg ki fou, paske yon seri de bagay ki vrèman frajil. Le pli souvan, e Chili, gen yon seri de pwodui frajil ki soti bagay yo fè jaden, bagay sa yo. Tankou pa mwa, gen nèg ki touche 3000 reais, 4000 reais, chofè kamyon, trelè, nèg sa yo, sa depan. E Brezil tou, ou gen dwa pral nan yon vil. Pa egzanp, w ap soti Pòtoprens pou w ale Okap. Ou ka fè nenpòt 5 jou, 5 jou nan wout pou rive. Sa vle di nèg sa yo menm, yo fè plis kòb, paske yo peye yo pa jou. E imajine w ap touche 160, 105, 170 reais pa jou. E kijan w kontwole jou a de 6 zè di maten a 2 zè ou 2 zè a 10 zè di swa. Tout lè sa yo se lajan k ap fèt. E yo ba w kòb otèl, yo ba w tout bagay sa yo. Yo ba w, gen yon seri de konpayi lè w ap travay nan yo, ou konnen se kondi w ap kondi nan wout, nan bagay sa yo, yo ba w yon seri de lajan ki rele, m pa sonje bagay sa an pòtigè, men yo ba w yon seri de frè k ap kouvri, tankou si w fè aksidan, si w mouri, pou fanmi w, y ap peye tout bagay sa yo. Se yon bon travay li ye, men ou soufri anpil, paske lè w kite fanmi, pitit dèyè, ou pa ka wè yo pandan yon mwa, li vrèman di. Men tankou ou menm, si w vle fè kou sa, lè w vin Brezil, se ale nan yon lekòl, w ap peye, ou pa peye chè, tankou pou aprann li, w ap peye yon 1200 reais. Oswa gen yon lekòl ki rele Senac, Senac, e se lekòl tankou, men fòk ou gentan gen lisans ti machin yo, pandan 1 an, lè sa a, tankou lisans oto, lisans sa yo se B yo ye. Apre sa ou pral nan Senac, w ap peye, w ap fè kou, y ap fè tout bagay sa yo. Gon bagay ki rele carga perigoso, y ap fè tout kou sa yo pou ou. Si w vle aprann bagay sa yo. Paske se yon bagay ki vrèman enpòtan pou kapab fè kou. Paske Brezil, tout bagay k ap fèt, depi se bagay ki gen risk avèk lavi moun, se aprann ou aprann yo pou fè yo. E pa tankou Ayiti ou leve jodi a la ou achte yon kamyon, gade ou gade nèg ap pouse gaz, pa ale nan sikilasyon, li gentan gen lisans, li gentan gen tout bagay. La a se lakou a la a, se sant distribisyon an, se tankou yon Amazon ki la a, men li menm yo rele l Muffato, men ni la a. Men anndan la a, se la a ou genyen la a wè. La a se yon trelè k ap soti la a. Men ni. La a li menm yo prale nan yon seri de makèt, yo pral fè distribisyon. Paske anndan la se pou konpayi sa li ye. Yo pral pote machandiz, yon seri de bagay ale pou makèt yo. La se antre a. Lè w ap antre la, ou sipoze ouvè tout dèyè kamyon an. Lè w ap soti tou, ou fè menm bagay la pou yo wè si pa gen kèk bagay wrong. Tankou lè w antre w al dechaje, lè w ap soti, yo sipoze wè si w pa soti ak kèk bagay. Se yon seri de bagay ki fèt an sekirite anndan, anpil kamera tou. Men lakou a la. Men ni. Lakou a, se yon seri de machin, men trilè m ap di nou yo. Men yo. La gen de lè, konn gen machin nan tout lari a. Pa tèlman la chaje. E gen machin, gen trilè konn fè nenpòt 10, 15 jou la, yo pa kapab dechaje. Men ni la, se antre a la. Se lè w antre. Men ni la, se antre a. Men deyò a la. Sa se de trilè. M kwè trilè sa ki gen tèt ble a la, li la depi 8 jou. Men yo. E gen anpil konpayi Brezil ki bezwen chofè. Gen anpil konpayi Brezil ki bezwen chofè. Ou menm ki vin Brezil la, al aprann kondi, w ap fè 3000, 4000 reais pa mwa. Le pli souvan, si w pa siyen kanè, lè sa w ka fè plis toujou. Paske imajine w ap touche 160. Sa depan de zòn w ap soti, w ka touche 200 reais. Lè fini, y ap ba w 60 reais ou 80 reais pou manje. Y ap peye otèl pou ou. Kòb otèl sa, ou gen dwa pran l. Si kamyon an gen tèt ou dòmi nan tèt kamyon an, ou menm ki konnen kijan w ap bat zèl ou. Men ni la. Men ni. Sa se de kamyon. Trelè. Tankou gen nèg ki konn vini, yo kite trelè, y ale avèk tèt trelè a. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo yo pou nou kapab jwenn plis toujou. Baw!